Ey, konpa, sa k gen la? Ah, ou konnen n ap gade nou. E nou vin la jodi a pou n salye fanatik nou yo k ap swiv nou, staff Tèt Ansanm Pwodiksyon. E jounen jodi a, nou vle di tout fanatik nou yo mèsi. Nou vle di tout moun k ap swiv nou yo mèsi. E anvan nou ta renmen antre kote nou vle antre a, nou ta renmen w salye piblik la. Bon, mezanmi, m salye nou jodi a. Mwen, m se Louis, bòs la, nan Soufrans nan Lanmou an. Aktè a. Aktè a, nan aktè prensipal nan ministè sida a. Mezanmi, pa dekouraje, menm ke nou wè mèkredi a te pase. Men talè, san koupe pawòl ou, yo di m ou se nèg k ap bay pwoblèm nan feyton an, paske pifò fanm yo, yo di m se fanm ou yo ye nan feyton an wi. Wi, ou konnen depi se bòs ou ye ou gen kòb, tout moun kouri sou ou. Bon, e sa l ye. Mezanmi, m ap di nou, pran pasyans, pa dekouraje, moun k ap swiv nou yo, pa dekouraje. Mèkredi a te pase, nou pa t lage anyen nan soufrans lan, men pwoblèm ki pase ke sa vle di, nou gen de twa aktè ki malad, ki pa ka travay. E sa k fè nou pa lage anyen, men moun yo pa dekouraje, mèkredi si Bondye vle, mèkredi demen nou p ap ka lage, men lòt mèkredi, n ap vin ak anpil bèl sipriz pou nou. Talè, san dekoupe, yo di nou nan chanèl sa, n ap jwenn anpil bèl bagay. Se sa k fè n ap travay, n ap fè tout sa k mwayen posib. E kameramann nou toujou disponib. Nou genyen kèk grenn aktè k ansanm avèk nou. Mezanmi, nou konn pwosesis la kòman l ye. E depi se avèk lòm w ap sèvi, gen pafwa fòk ou pran ti reta. Nou konnen bagay yo e konsa yo ye. Men nou pwomèt nou, mèkredi si Dye vle n ap jwenn Soufrans nan Lanmou, bagay nòmal, bagay malè, e n ap travay tou pou nou pote pi bon travay pou nou. Men yo pale m de yon lòt feyton la ki pral fè aktyalite la sou chanèl la la. Kòman feyton sa rele ankò? Ah, sa e Twò jènjan pa bon. Sa yon ti bout feyton k ap bay anpil sipriz pou moun yo. Se la tout moun pral, kè moun yo pral kontan, yo pral ankouraje pou yo gade nou. Men sa m ap di tout moun k ap gade nou yo, k ap swiv nou, tout moun kè pa dekouraje mezanmi, pa dekouraje. Lòt semèn nan e pa de feyton m ap lage chak semèn. Paske nou pral gen sipriz pou yo. Pral gen sipriz pou yo. Ap gen anpil aktivite, anpil travay. Mezanmi, m ap fè kè nou kontan pou ti jou sa yo a, nou p ap resevwa anyen. Nou pa bezwen dekouraje. Tout bagay ap vin nòmal. Men, gon bagay m ap gade nan feyton Sida, m wè nou ata avèk blan nou genyen ansanm avèk nou. Kòman, bagay yo vle chanje? Wi, non, sa se sipriz. Moun yo demen yo pral wè plis lòt bagay toujou, k ap plis diferan. Anben mezanmi, fanatik yo nou konnen se sa l ye, se staff Tèt Ansanm, e kameramann nou rele Jimmy, e li k ap ba nou bèl imaj sou beton an, e anba chanèl la tou n ap mete nimewo l si w ta renmen fè yon videyo, ou ta renmen bezwen yon moun, yon kameramann pou fè kèlkeswa aktivite pou ou, w ap jwenn videyo l la epi rele l ladan l. Epi fanatik nou yo mezanmi tèt frèt. N ap pote sipriz pou nou. E gon bagay nou vle fè wi. Nou vle fè fanatik yo kado. On lè fòk nou fè yon lay epi pou n bay fanatik yo, mete minit pou fanatik yo. Fòk nou fè sa pou yo. Bon, aktyèlman m pral met nimewo telefòn mwen anba ti bout videyo sa. Pou tout moun k ap gade yo, moun ki ta renmen m met minit pou li, l ap annik ekri m, m ap met minit pou li, li ka konekte pou lè nou lage bèl bagay yo. Li pa di an nou m pat gade sak te fèt aprè m pat gen entènèt. Ah ben si e sa mwen menm pral mwen menm map ekri poum ka jwenn minit pam enben se sal ye fanatik yo tèt frèt. Bon mezanmi map di nou bagay pa dekouraje ak bòs la bòs la mezanmi bòs la ap vin ak bèl bagay pou nou bòs la tèlman kontan ak fanatik yo kap gade la. Sa vle di ou pral met nimewo tout moun ap jwenn minit anben si e sa mwen menm pral e se sak fè nou gen kameramann nou la se JPP 509. Non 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 J GVP. An e JVP? Wi, JVP. An mwen m konnen te JPP. Non, non. M konnen Ayiti nèg yo renmen JPP jan l pase l pase. Bon. Men yo di m non e pa JPP non. E JVP. Ou konn sa k fè? Sa vle di se li kameramann nou, l ap gen nimewo l anba chanèl la, nou ka kontakte l. Ou konn sa k fè m ankouraje plis chanèl la? Prèske chak lè m wè moun yo fè kòmantè, yo di bòs Louis tèl bagay, bòs Louis tèl bagay. Bòs, m plis ankouraje travay pou m fè moun yo nonmen non m plis. Poutèt lè a m ap gen plis moun k ap rekonèt mwen. Mezanmi, se sa l ye, se sa l ye. A vle di se avèk fòs nou, avèk kouraj nou, e pou nou ka reyalize sa nou vle reyalise a. E nou di tout fanatik nou yo mèsi, tout grenn moun k ap gade nou, nou di yo mèsi. E nou kwè semèn k ap vini an, mezanmi, n ap jwenn anpil bèl bagay sou chanèl la pou nou distrè nou. Mezanmi, E tèt frèt. Premyè moun ki ekri anba ti bout videyo a, kite nimewo l, m ap nimewo kont li, m ap voye 1000 pèso fè l kado. Premyè moun ki gade anba ti bout videyo sa m lage a. Men kameramann nan gade, lè w ap lage l la fè m konnen anvan epi pou m ka ekri anvan tout moun. M gentan pou m ka pran 1000 pèso a. Kenpòt moun ki ekri anvan, li voye nimewo l, pwent li, m ap depozite 1000 pèso. Nan bank lan pou li. Anben 1000 pèso sa fè pam. Anben ok. Mezanmi one love, m renmen nou. M renmen nou anpil. E se aktè nou Louis, e nou se aktè nou la, Ronald ansanm avèk nou, e nou gen kameramann nou la, se JVP 509 la, e one love, one love tout fanatik nou yo, m renmen nou.